Bonjou, bonswa tout moun. Depandamman de lè w gad videyo a, reyalite ankò rive sou ou. Ou konn depi chanèl sa rive sou ou, ou pap pa jwenn yon bagay kanmenm pou reflechi. E aprè sa nou sot di yo, ou konprann sa m di yo, paske se sa k fè nou di w rete abòne avèk chanèl la. Plis n ap grandi, plis n ap gen matirite, se plis n ap gen plis enfòmasyon. Ou konprann sa m di w la. Jodi a nou pral pale w, nou ka di w, menm ti sa nou konn fè lontan an, nou pral pale hors du sujet. Lè nou di nou pral pale hors du sujet, n ap antre nan sijè sa a, n ap soti nan yon lòt. Ou konprann sa m di w lan la, nou p ap santre l, nou p ap santre l, paske nou pral pale de peyi. Fò nou pale peyi nou, paske mwen m p ap konprann, m pa ka konprann. Gon bagay yo rele w lontan, sa vle di entegrite. Lè yon nèg se yon chèf pati, lè yon nèg se yon chèf pati, li gon etik, li gen yon karaktè l ap jere, paske fòk ou prezante yon vizaj, fòk ou prezante yon pèsonaj, menm lè w rive lakay ou, pou pitit ou p ap wont gade w, pou madanm ou p ap wont gade w, sa pral depan de nouvèl, sa pral depan de sa w fè lè w te pase antanke chèf nan tèt pati sa, nan tèt gwoup sa. Lè m ap fè yon kout pye nan lòt peyi yo, Se pa moun yo pi moun pase nou. Se pa serye nou ta di lèzòm pi serye pase nou. Paske m ap di nou sa, si yon moun ap prije siwo, ou konprann, si w nan yon gato myèl w ap prije siwo, sa vle di a men ou, dwèt ou gen siwo ladan l, Kanmenm kanmenm fò w niche. W ap niche dwèt ou. Men, kote pou siwo a rive a, l ap rive. Ou ka konprann sa m di w lan la. Menm nan siwo, menm nan gaz nèg ap vann. Ou konprann sa m di w lan la. Menm chabon ap vann. Dèfwa machann nan, ou konn wè yo konprann, a men sal la, nou konn sa a, l ap manje yon pate. Sa vle di dèfwa lè w rive nan dènye ti pwent bagay la nan bouch la, ou niche dwèt sal la kanmenm, paske se li k ba w lajan. Dakò? Men, gon lòt ti pwovèb yo konn di, lè w ap plimen yon poul mesye, fòk ou fè atansyon pou l pa rele. Plimen poul la pa kite l rele. Se sa Desalin te di. Imajine w mesye, ou pran, ou moute antanke yon responsab. Men kot ògèy ou? Lè ou pa nan plas la ankò pou di, lè w ap mache pou di, konstriksyon sa a se mwen ki te fè l, lekòl sa a se mwen ki te fè l, lopital sa a se sou rèy mwen l fèt, wout sa a se sou mwen l fèt. Si nou gen kouran 24 sou 24, se gras a mesye X, mesye Y. Ou konprann? Sa vle di, nèg la vini, li santi l ògeye, sa vle di li santi l fyè dèske lè l te sou pouvwa l la, men devlopman li te apwopriye a peyi l. Jodi a, mesye, si n ap gade bagay yo, pa gon moun ann Ayiti, nan peyi pa m lan, ki pran on pozisyon pou yo di w men èv li. Lè yo di w men èv li, nan yon sans pozitif, nan yon sans pwogresif. Èske w konprann sa k ap fèt la? Sa vle di, kòman w ap santi w mesye lè pitit ou leve aprè pou l di, papa w te pase la, manman w te pase la, men sa manman w te fè, men sa papa w te fè, e ke ou wè w menm, ou depase pa lèzevènman, konprann ou pa regle anyen. Tandiske nan lòt peyi yo, chak prezidan, chak premye minis ap bat pou yo fè yon bagay kite pou yo di sa a se prezidan entèl ki te fè l. E lè pou yo wè w nan lari, pou yo voye men ba ou, pou yo salye. Mesye èks-prezidan, kòman w ye? Se pa pou lè yo nèg la wè w nan lari. Ou tèlman konnen w pa fè anyen, lè w fin prezidan, lè w fin okipe pòs la, w pa lan pòs la ankò, ou wont mache, ou wont tankou yon vòlè. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di bagay yo, fòk yo chanje. Moun ki pral pran plas, fòk ou gen ògèy paske ou gon fanmi dèyè, ou gon pitit dèyè, ou gon madanm dèyè. Dèfwa lè w moute yon kote ou pa ka pote yon solisyon, si w gentan wè w pap ka solisyone pwoblèm lan, tout moun ki gentan an Ayiti gentan konnen depi yon nèg al pran yon pòs politik, yo tou ba w yon non. Omwen fè moun yon ti jan wont, fè moun yon ti jan twonpe de sa yo te panse de tout moun ki pral pran pòs politik yo mesye. Èske w konprann? Bagay yo pa ka fèt konsa. Gon men k ap moute bagay yo mesye. Gon men k ap moute pwodui premye nesesite yo. Men fòk ou gon men tou ki ka desann li. Men k ka moute l fasil la, kote men sa soti? Kijan l fè ka moute pwodui sa yo fasil konsa, epi pa gon men k ka desann li fasil? Sou ki, sou, di m, èske sa k ap dirije, sa k ap dirije yon peyi? N ap pleye taks, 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 taks. Ok. Taks, taks, taks. Sa vle di nou gen kontwòl, nou bezwen gen kontwòl tout pwodui k ap antre, tout sa k ap fèt, tout ti detay k ap fèt nan peyi an, pou anrejistre pou yo ba nou taks. Men minis komès lan, èske l konn konbe pwodui, ki pri pwodui yo ap vann? Èske w konprann sa m ap di w la? Cela veut dire que pèp ayisyen an m tèlman wè w elastik, Menm fistibal ou pa ka fè. Menm fistibal pèp mwen an pa ka fè. Pase elastik sa twò twò mòl. Ou konprann nou twò mòl. M pa konn jis ki kote n ap detire pou n ap aksepte y ap detire nou. Ou konprann sa m di w lan? Bagay yo yon ti jan tèrib nan men nou. Paske imajine w, m sonje lè m leve, lè m tou piti, jenerasyon m yo ap konnen l, m te di sa deja, e lè w gen 5 goud nan men w, m pa rèk non, m pa rèk. Lè w gen 5 goud nan men w, nan epòk nou te pran anbago e nan men Lèzetazini an, monchè m p ap ba w manti, ou te ka fon yon diri blan a yon sòs a sèl, ou te ka fon diri blan mele avèk zonyon bagay, ou fon sòs, ou fon sòs kèlkonk, yon ti sòs mori, ou konprann, ou achte yon ti lèz mori la, yon mak mori, ou konprann, ou manje a sòs, ou konprann, ou te ka fon diri kole a pwa, a 5 goud. 10 goud menm bon m pap baw manti ou konprann lè sa nou te anba anbago wi nou te pran anbago nou te pran anbago nou te pran anbago lè sa ou konprann lèt lèt goud edmi a yon epòk malgre te politik li te ye ou konprann sa m di w lan la men li te goud li te pase li te pase nan pri sa yo kounye a imajine w mesye Ou mèt gen 1000 goud nan men w. Se nan bese triye pou fè yon bon manje a sòs. Ou konprann? Ba yo, ba yo rèd. Ba yo rèd. Ou konprann? Ba yo pap ka rele konsa, mesye. Jis ki kote n ap detire pèp sa prale? Ou konprann? E ke ou gade ou wè lòt la pa ka fè anyen, gon lòt ki gentan anba echèl la, ou konprann? Ba echèl la ap tann pou l retire dyòl pa w, met dyòl pa m nan tete a pou l tete, ou konprann? M p ap konnen yon bon lè, ou konprann sa m di w la la, se pou manman bèf la ta omwen, ou konprann? Ta omwen, ou konprann sa m di w la la, lage yon lèt, pase, pase lalwa nan tete a. Konprann? Lè yon nèg konnen ou pral vire dyòl ou, pral pouse dyòl ou pou tete, epi w ap rale, w ap rale gou mè. Ou konprann? Sa vle di mesye, bagay yo tèrib. Tout peyi. Tout peyi gon pwojè pou pèp yo. Tout nasyon gon pwojè pou pèp yo. Ki pwojè nasyon pa m lan pou pèp li? Si yon moun gen repons lan ban mwen l. Se vre m konnen gouvènman lèzòm echwe paske pa gen anyen lèzòm pral fè ki pral amelyore nan dènye tan sa yo pou lòm. Men omwen, pandan bagay yo ap difisil la, gen moun k ap goumen pou wè si yo te ka amelyore, men se tan an, se pwofesi a k ap akonpli, bagay yo ap di de jou an jou. Men ou gade ou wè gen lòt peyi k ap goumen, gen lòt gouvènman k ap goumen pou wè pou yo mete minimòm, minimòm pou wè si yo ta ka mete minimòm pou pèp yo ka fonksyone. Èske ou konprann? Men mwen menm gade m wè peyi pa mwen se tankou se mande sèlman de je tout moun anlè ap gade vè la dyaspora ou konprann sa m di w lan la a pou yo konnen kòman kijan kilè tèl òganizasyon ap dekese yon lajan pou yo, pou yo fè sesi, pou yo fè sela. E si yo te fè sesi a, yo te fè sela a vre, kounye a la a, yo pa t ap bezwen yon lòt lajan ankò pou yo fè A a non. Kounye a la, lè A a te fin fèt, lè tèl òganizasyon te bloke lajan an, kounye a yo t ap gen pou yo fè B a. Nan mande nan mande konsa, omwen ou ta fin repare lakay ou, ou ta fin fè lakay ou, omwen yon bon lè, kounye a la ou ta gen ti afè w k ap mache kounye a piti a piti, pandan ke w ap toujou tann lè laba peyi laba, òganizasyon laba, jan moun yo konn di a, voye yon ti men ba ou, pou ta amelyore, ou konprann, ou ta fè yon ti bak sirèt jan nou konn di a, epi chak lè moun grese men ou, epi tanzantan ou wè nou met balèn bò kote l, sa w pa t gen ou mete. Nan ale an ale, ou t ap gade ou wè ou vin gen yon gwo makèt, ou vin gen yon gwo boutik. M ap pale nan sans sa, pou Ayisyen ka konprann sa m ap di a, paske se pa pou tout moun m ap pale, e sa k fè w wè, si ou pa Ayisyen, ou p ap ka konprann fil dide a. Ou konprann? Mesye bagay yo tèrib. Lè pou moun ap di m, pou yon ti grenn zonyon, yon grenn zonyon, 50 dola. 250 goud, yon grenn zonyon. Sa vle di, pou met ti zonyon m konn wè bagay ki yon 250 goud, yon grenn zonyon wi. Eyy bagay yo tèrib. Mwen m ta renmen mande, paske m pral tounen nan peyi m, m ta renmen tounen nan peyi m, paske si yon grenn zonyon vann 50 dola, yo di m, daprè sous yo di m, zonyon, 3 ti zonyon, 50 dola. Ò, jounen travay la sipoze 500 dola. 2500 goud jounen travay, pa vre? Ay, si grenn zonyon an 50 dola, omwen jounen travay la ta sipoze 2500 goud. 50 dola, kòm jan m di w lan la, 250 goud yon grenn zonyon koute wi. Monchè, genlè m pral fè yon, m pral rele yon zanmi m la pou m mande l Konbyen yo peye, konbyen mil dola yo peye pa mwa kounye an Ayiti, paske asireman fòk nou, fòk nou depase 50 mil dola ayisyen kounye a la. Manswèl. Manswèl, sa vle di, jan w wè m di w la la, nou oblije fè bagay la fè blag. Sa ke nou di oblije fè l fè blag. Paske mesye, kijan fè on pwodwi ap vann, paske m sonje mwen menm 3 zan de sela m kite peyi a, m pa tap touche 300 goud non pa jou. Se tou dènyeman la moun tande moun faktori ap rele jounen travay, jounen travay pou l 500 goud wi. M pa kwè yo te agreye demand sa non lè moun faktori yo t ap rele pou yo bay pou yo peye yo jounen travay 500 goud. E nan 3 zan mesye pou m tande ti zonyon, ti zonyon ap vann 3 ti grenn zonyon, yon ti grenn zonyon ou konprann 50 dola. Asireman, swèldo nan peyi m nan anpil anpil. Salè de baz yo peye yon moun nan peyi m nan omwen fò l te asireman l nan 50 mil dola. Paske mwen m pral tounen kote m ye a paske m pap rete paske bagay yo pa bon pou mwen. Paske se depan de pri pwodui premye nesesite yo ou tande yo vann se konsa ke lòt peyi yo prèske ogmante salè de baz moun touche pou w ka achte pwodui premye nesesite yo. Si grenn zonyon, ti diri ap vann chè konsa pwodui premye nesesite yo vann chè, asireman nèg nan peyi m ap touche bèl kòb. Salè de baz peyi m prèske nan 50 mil dola. Nèg ki ap travay avèk konesans, ou konprann, nèg ki aprann metye prèske nan 100 mil, 200 mil, ou konprann. A se konsa m toujou konnen l. Lè yon moun di w peyi w ap travay, lè w ap di w salè de baz, sela vle di ke w ap pouse bourèt la, w ap touche 50 mil dola ayisyen. E sa l sipoze ye, m pa, paske m pa pral mande. M pa pral mande. Si se pa ta konsa l ye, si se pa ta konsa l ye, paske ou konnen Ayisyen toujou ap ba w nouvèl. Petèt lè w pa nan peyi a, yo majore bagay yo, ou menm pou w ka wè sansibilite a, ou menm pou w ka wè moun yo nan mizè. Si w te gen yon vye digoud ou te sere anba zòrye w pou w pase move move jou yo, ou gede w di, a, se lafen k ap manje moun yo anba an pou w voye l ale, epi gendwa e pa vre. Mezanmi yon moun k ap gad videyo sa a, vin di m, vin demanti m pou mwen paske nouvèl la rive bò zòrèy mwen, mamit diri, monchè m prèske konn tande, bon, m pa pral nan mamit diri. Ti mamit diri k ap vann 75 goud la ki te 15 dola a, sa vle di se ti mamit diri k pi ba a, Chelda, Chela, TCS m pa konnen pri yo, kounye a m pa konn nan ki pri yo ye, sa e diri k pa bay gaz yo wi. Diri k pa bay gaz yo, m pa konn ki pri yo ye. Mezanmi m ta renmen konnen, silvouplè, enfòme m, enfòme Reyalite Kache, paske nouvèl la pa fè m byen. Lè m ap tande pawòl sa yo, m vin santi m dekouraje paske m wè m pa madre ekonomikman palan, paske m gen fanmi anba a. Nou konprann papa m, frè m, ou konprann sa m di w yo, ki fin granmoun. E ke imajine w, nèg la pa gen fòs pou yo travay, pou grenn zonyon ap vann 50 dola. Di m ki pri yon djòb? Hum? Di m ki pri yon djòb, kounye a, kòman, pa egzanp, si m rive Ayiti la kounye a la, pou m fè yon djòb pou yon moun, pou m sekle pou yon moun yon lakou la, di m konbyen kòb m sipoze mande l paske m pa konn pri sa yo. Omwen, m ta sipoze mande l sekle a, yon bagay ki di anpil, m konn sa mesye, omwen m ta sipoze mande l yon 10,000 dola pou jounen an. Èske w konprann? Ase m oblije majore l. Ase imajine w si grenn zonyon sa ap vann 50 dola e pou fè 30 jou pou w ap manje, w ap manje zonyon. Si w fè 30 jou w ap manje zonyon, ou konprann? 30 jou w ap manje zonyon a 50 dola. Ou ka imajine w konn konbyen kòb li fè. Bagay yo pa dous. 1500 dola zonyon pou yon mwa. Sèlman. Sèl zonyon. W ap manje sòs, w ap manje, si w pa ka manje chèch. Ou konprann? 1500 dola zonyon. Epi nèg ap di w je suis jeté, je suis ramassé. Ou konprann? Listwa! Mesye listwa, e sa k fè yo rele l istwa a? M pa t fèt nan tan lontan, men m konn sa nèg lontan yo te fè. Sa vle di istwa toujou rete, mesye. Istwa toujou rete on fason l ap suiv ou de pitit an pitit. Èske w konprann? Dèfwa, ou konn fin mouri, epi ou kite chay pou pitit ou, se menm jan w te pran yon pwen. E sa istwa a ye, konsa istwa a ye, mesye. Lakay, gon ti pwovèb ki toujou di w, si w pa ka kriye, ou pa fè grimas. Pa fè grimas. Lè w moute nan yon pozisyon pou yon chanjman, pa al moute paske w pral chanje pòch ou. Menm lè w ap moute pou chanje sitiyasyon ekonomik ou avèk pòch ou, fè yon jan tou pou akonpaye l avèk rèv ou pou w wè si w te ka chanje kèk sitiyasyon definitivman. Mesye, jan m wè a la, Ayiti, se pa yon, nou gen yon nasyon ki pa mande anpil. Tout sa l jwenn li satisfè. Kòm mwen pa nan pouvwa e m p ap ba w manti, m pa ka dirije tou, m pa ka dirije, men konsèy m ka pote, jan m te di w la, men nèg k ap prije myèl la, bon, gato myèl la pou l bay dlo myèl la, fò l niche men l. Men si se mwen menm mesye, m pa di ke m pa t ap niche dwèt mwen. Ou di mwens, m pa di ke siwo a, siwo m vin prije gato myèl la, apre sa m ta pral siye men m atè. Men m p ap ba nou manti mesye, si w bay kèk moun menm niche dwèt ou sèlman, apre ou mèt pran boutèy siwo a, Konprann? Degaje w a siwo a ou menm. Fè yon fason pou pèp la ap niche ti dwèt, ap niche ti gou dous la, ap pran ti gou dous la tou. Ou pa konprann? L ap satisfè wi mesye. L ap satisfè. L ap satisfè mesye. Paske prèv la gran. Prèv la gran. Lè m di w prèv la gran, Imajine w mesye lè nou rive nan yon peyi etranje, minimòm nan, minimòm nan ayisyen an jwenn, ti bagay de baz yo, ti bagay de baz yo, ti kouran an, ti dlo a, 100 etenn devan je l la, èske w konprann? Li peye l alè wi mesye. Li peye sèvis li alè wi mesye. Wè kote map pale avèw la la mwen menm mwen chili la. Mwen chili. Kounya la gon tandans kap evolye. Moun ki peye kay yo pi byen, nasyon ki peye kay yo pi byen, fèm kay yo pi byen an, li rele ayisyen. Se pou sèt rezon, sa k pase? Nou konnen tout sa pou nou fè lè nou jwenn sèvis la. Dèfwa ki kay. Men yo di nou tan kòb, nou pa ka dòmi nan lari, nou pa pitit peyi, nou peye l. Èske w konprann mwen? Nèg yo fè nou reprezante lèd, lèd aux yeux du monde. Nèg yo fè nou reprezante lèd aux yeux du monde. Nan fason yo jere, nan fason yo dirije. Yo pa gen karaktè. Lè wap jere yon peyi mesye, ou pa byen menm ak, jan vakabon yo konn di a, ou pa byen menm a wadèvè moun devan peyi. Peyi pa gen santiman. Lè se yon peyi wap jere, menm lè w wè nèg la ap ba w lanmen, menm lè w wè prezidan an ap ba w lanmen, wè l ap ba w akolad, non cheri, se peyi l vin jere la. Sa w pwopoze l la l pa bon pou peyi l, li pap pran l. Bèl akolad ap tonbe, bèl lanmen ap tonbe. Patnè pa m li rele w patnè chèp. Lè pou l depòte resòtison li depòte l. Paske li pap bon pou peyi l ou vin tounen yon chaj. Nou gen egzanp lan, m pap pale. Nèg yo gen egzanp lan, nou gen egzanp lan. Konprann? Se peyi patnè, peyi patnè, peyi patnè. Plen pitit ou nan avyon, bak ba ou. Peyi patnè, kòman peyi patnè sa ye la? Sa vle di ou wè zanmitay la pa rive jiske la. Sa vle di son peyi, se pa peyi k ap jere. Ou konprann sa m di w la la? Mesye gen nèg ki pa gen figi lidè. Figi lidè a, depi w parèt sou li ou wè nèg ki gen figi lidè, ki gen karaktè lidè. Lidè, fòk ou gen figi lidè. Gen de tay yon nèg ou wè yon tay nèg la genyen, Gen de karaktè w wè gen nèg la gen, gen de kasi w wè nèg la gen, nèg sa se kasi sibaltèn li ye. Gen de pòs nou pa sipoze voye l ladan l, nou pa sipoze ba li l. Nou konn rele sa nan peyi m nèg mòlòlòm. Ti kofre. Ou konprann? Èske w konprann sa m di w lan la? Menm yon bon rèl nèg la pa ka sipòte nan men yon fanm. M pa bezwen di w pou nèg la vin tounen nan yon pòs nan tèt, nan gran peyi, nan tèt peyi, kote l pral jwenn presyon entènasyonal. Ou konprann? Nèg ki pral frape tab devan l pou l frape tab tou, ou konprann? Nèg k ap menase l. Ou konprann sa m di w lan la? Nou poko janm fin viv mesye. Bon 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 sa bon ba yo rèd mesye. Nèg la deja a 50 ans 60 ans e lè sa li pral fè jènjan. Èske ou panse nèg la pral ka defann yon peyi? Ale li santi l poko viv kou l kòmanse manje ti lajan vèt la kounya li pral fè jènjan. Ou pa konprann. Ale li pa ka defann yon peyi, li poko li poko santi l madre pou yon ti moun yo la, li poko santi l mûr pou l defann yon popilasyon. Mesye, se mendèv nou an ki pi ba nan yon mond. Bon, m pa al nan lòt peyi, ou konprann, m pa konnen. Men kantite pa m lan, se mendèv, mendèv pa m nan ki pi elastik sou planèt la, mwen m ka di sa, paske m al nan lòt peyi yo. Se yon lòt peyi, donk moun nan lòt peyi a ka defann tèt li, defann tèt li, pale pou peyi l, mwen m ap pale pou peyi pa m. Mesye, m rive nan yon peyi, M gade m wè y ap fè yon gratsyèl. Lè yo rele gratsyèl la, omwen yon gratsyèl ki li ka genyen omwen 50 chanm oswa 100 chanm, m pa konnen. Sa nou te ka rele pou moun ki pi pa konprann sa n ap di a, nou te ka rele l on bilding. Sa vle di tout Ayisyen ap konn. Depi w di on bilding de 50 chanm, de 60, 70 chanm. Nan mwens ke 4 mwa, bilding nan gentan fin kanpe. Tout chanm gentan fin mete e sesi se pa ni a planch, se beton fè. Mwens ke 3 mwa. Ok, ann ale mesye. Imajine w nan peyi pa m, se yon nèg k t ap fè pwogram pou lojman. E ke nan peyi sa yo, salè de baz yo pi chè ke pa m. E peyi pa m resevwa anpil kòb ke yo. Ou konnen ti mandyan nou ye. Tout moun ap lage nan bòl nou men. Mandyan gen de pi bon. Ou konprann? Nou fè kòb la san efò. Nou pa travay pou li. E sa k fè dèfwa nou toujou rete nan stil mandyan. Ou konprann? Se chak sa yo lage nan kwi nou, epi gon moun ki pase men nan kwi la, e rap, li pran l, epi l met nan pòch li, kwi a toujou vid. Chak sa yo lage, ou pa janm wè bòl on pòv plen lajan. Si m manti, di m manti on moun. M pa janm wè bòl pòv plen lajan. Ou mèt fè mwa w ap pase kote l chita a la, ou ka toujou wè, ou konprann, 2 santim, 50 santim. Gwo biyè yo, kou nèg la lage yon 5 goud, lontan an biyè, oswa m pa ben an adoken la, 5 goud sa gentan klase nan pòch li, sa vle di, si yon moun gentan wè l gen yon 5 goud, 2 5 goud, 3 5 goud, 4 5 goud, biyè 100 goud nan bagay li a, w ap pase, ou p ap ba l kòb, w ap gentan di l gen kòb pou l fonksyone, kòb sa yo l toujou ranmase yo, ou konprann, met nan pòch li epi kou a toujou vid. E nan sistèm sa nou menm, m wè peyi m prale, peyi m ap fonksyone. Èske w konprann? Hee, mesye nèg yo mechan anpil. Lè m di w nèg yo mechan anpil la, y ap bare peyi a pou l pa fonksyone, paske pou ka toujou kou a, pou ka kou a ka toujou vid. Pou kou a ka toujou vid. Se pa dat m tande mesye Bank Mondyal ap pede prete Ayiti, prete Ayiti. Gen kèk konstriksyon nèg yo t ap fè mesye. Avèk mendèv ki sitèlman ba, nèg yo t ap bay anpil moun travay, epi, ou konprann, nèg yo t ap benefisye anpil nan konstriksyon. Yon peyi vyèj deja li pa konstwi, yon pakèt moun ap dòmi deyò. Èske w konprann sa m di nou an? Mesye, m rive nan zòn nan, m gade m wè y ap fè sòl. Lè m retounen nan vil kote m te pase yo t ap fè sòl pou gratsyèl lan, apre 3 mwa, se vit m wè yo gentan ap mete. Sa vle di, beton, tout chanm yo gentan fin prè kounya la, y ap fè, y ap mete vit. Sa vle di, estrikti kay la gentan fin kanpe. Vit pòt. Mwens ke 3 mwa. 50, 60, 70. Non building, mesye. Men, peyi pa m, èske nou pa gen menm sistèm avèk moun sa yo? Pase nan ki sans, kijan yo travay? Men kijan yo travay. Yo rele fim nan, yo rele kontratista a, yo rele moun k ap fè djòb la ki reponn, yo fè apèl dòf la, fim nan reponn pou l fè konstriksyon an. Yo di, konstriksyon sa a mesye ou reponn pou fè l la, n ap bezwen l nan 3 mwa. Nan 3 mwa n ap bezwen l. N ap bezwen l nan 4 mwa, mesye. Si w santi nan 4 mwa w ap ka ba nou konstriksyon nou, kontra nan men w. Men, apre 4 mwa, ou pa ba nou kontra, ou pa ba nou, ou pa ba nou travay nou jan nou bezwen l nan, ou pral kòmanse pèdi kòb sou kontra a. Ou pral pèdi kòb sou kontra a. Paske se konsa ou fè l. E sa k fè w wè dèfwa lè w gade w wè travay la pral fèt, ou wè yo tou met yon pankad, yo di w men konbyen tan travay la ap dire. Ou tou konn si w pral travay nan sa w konnen ou la pou 6 mwa, ou la pou 1 an. Èske w konprann? Nan mwens ke 3 mwa, bilding monte. Epi fim nan pati pou l al pran yon lòt ankò. Men nan peyi pa m genlè l pa konsa. Sòl mache a sèlman. Pou fon ti mache, pou fon ti baraj mache sèlman. Yo fouye fondasyon, fondasyon an gentan replen ankò tèlman pa gen anyen k fèt. Kòb fini. Epi w tande mèt fim sa yo, mèt konpayi sa yo, bèl e byen wann lib ap mache, manje lajan. Manje lajan. Ou konprann? Gen de bagay mwen wè la mezanmi, se pa big deal yo ye. Se pa big deal non yo ye. Kisa k fèt? Nan zòn nan, yo rele nan zòn pa nou an minisipalite. M ap pale kreyòl pou nou. Yo rele l minisipalite. Sa vle di, minisipalite a, li responsab zòn li. Yo rele sa alkalde. Nou rele l nan zòn pa nou an, majistra an Ayiti. Majistra a pi enpòtan nan zòn nan ke prezidan an. Paske depi wè w pap travay, se gaz kole w al nan lameri w al enskri non w pou yo mete w, pou yo kòmsi pou yo ekri non w nan lis moun ki pap travay. Imedyatman gen yon konpayi, gen yon bagay ki pral ouvè la, yo enfòme w sa, pote CV w ale. Tout bagay k ap fèt o nivo de pwòpte, fòk ou vini nan lameri a.